Frè m, sè m, moman delivrans la rive! Wi, Radio Télé La Foi ap prezante, soti 18 pou rive 26 jen 2020, chak 8 è pou bout 10 è nan aswè, yon gwo nevèn lapriyè. Tèm nan se, Ak Manman Pèpetyèl, sekou nou asire. Ak Manman Pèpetyèl, sekou nou asire. Menm jan manman nou Mari te delivre peyi nou Ayiti anba petit vérole, se konsa l pral delivre nou anba pandemi kowona sa a. Ou pa bezwen pè, ou pa gen pou w pè. Nan nevèn sa a, w ap jwenn Reveran Pè Jean Alfred Jean, Reveran Pè Luc Philogène, Reveran Pè Mike Petit-Homme, Reveran Pè Joseph Larose, Reveran Pè Jean Roudy Desnois, Reveran Pè Pierre Marie France, Reveran Pè Anthony Jean Baptiste, Reveran Pè Louis Mérosné e Monseigneur Marie Eric Glandas Toussaint. Yo tout se envite espesyal. Y ap la! Animatè yo se Frè Bénédict Lamartine, Frè Liménès Dabadie, Frè Gilbert Dabadie ak Frè Frisnel Paul. Ou menm k ap chèche lapriyè, nevèn sa a, soti 18 pou rive 26 jen 2020, se pou ou. Pa bliye, selebrasyon Grandmès solanèl la ap fèt 27. Nevèn sa a ap live sou YouTube, Facebook ak sou radyo Oksijèn nan Tigwav, radyo Dekouvèt nan Mòl Sen Nikola ak sou radyo Melodika nan Fò Libète.